Sa dwòl wi, ou chita bò konn tiyo l pa ka bay dlo. Ah, vwazin. Oh, Jijiyèn. Kòman w ye la? Lakay ou m ta pral la wi, Jijiyèn. A gen. Yon bagay m ta pral di w. Ah, ou pral, yon pawòl a domisil ou pral di m nan oubyen ou ka di m? Ah, m ka di w li la tou piti. A li ye la. Ban m di w yon bagay ou menm, Jimmy tèlman fè m pale, fò ta fè w ti rale zòrèy li pou mwen wi. M pa kapab vre franchman. Rale zòrèy li? Wi, fò ta fè w ti rale, pale avè l, rale zòrèy li pou mwen tanpri. M pa kapab. Kot Jimmy an menm? Li genlè lakay li. Genben ann al. An pasan, fò w pwoteje tèt ou nan lari a wi papa. Bon, bagay yo vin tèlman frajil la kounya menm. Misye di. Si m al pèdi w la papa, l pap bon non paske chak nèg m jwenn nan lari a, m gen pap, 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 kalòt. Ay m gentan konnen m gen yon gwo chèf dèyè m. Yo, sa fè lontan m di w sa, bagay yo pa konsa menm. Oh, papa. Ou ka wè yon fwa ke m pa la epi yo goumen menm. Anben sa k fè m di w kòmandan fò w pwoteje w. Wè an kote yon grenn bal mawon ap sòti. Wi men fò n pwoteje. Fò n pwoteje bagay yo. Yo, yo. Monchè, e pa sa m te di w non. Sa k pase w la? Sa k pase w? E, ale la. Sa k pase w? E pa kòlèt mwen l kenbe la, kòmandan? Non, rad ou la ap eswiye m. M di w e pa sa m te di w. Kòmandan, èske e pa kòlèt mwen l kenbe? Sa k pase w? Sa k pase w? Kòlèt. E ou fè egare ou kite kòmandan ale. Sa k pral separe nou? Pa gen istwa.